Bonjou, bonswa tout moun, Bondye beni nou. Se toujou yon kontantman pou mwen pou m kapab e toujou pale avèk ou, toujou ba ou konsèy e toujou e fè ti pale avèk ou dabò. Paske poukisa m toujou chwazi fè ti pale avèk ou? E Kris la li ban m lasante, li ban m souf de vi, li ban m pawòl tou pou m kapab kominike avèk ou. Mwen ka pa ka wè avè w fizik e fas an fas, men atravè rezo sosyo, m panse non sèlman w ap tande m k ap pale, w ap wè m tou. Sa se yon gras ke Kris la li menm li fè. Bondye beni w nan lè sa, e Bondye kache w, e Bondye pwoteje w tou. Bondye ki konn bay lavi a, Mwen deklare ke l bay ke l ba ou lavi, ou menm ki malad. Bondye ki konn geri a, m deklare ke l geri w nan lè sa a, o non de Jezi Kris ki gen tout pouvwa a. Mwen vin di w yon bagay. Ou te konnen gen anpil moun ki lopital k ap soufri? Gen anpil jèn gason ki nan prizon? Poukisa yo nan prizon? Gen anpil jèn fi tou ki nan prizon. Wi, yo nan prizon. Si w ta fè yon vizit sou kabann lopital, ou t ap wè konbyen jèn gason parèy ou, konbyen jèn fi parèy ou, konbyen dam, hum, konbyen de òm ki sou kabann lopital k ap soufri. Genyen se pa aksidan yo pase. Genyen se pa maladi. Genyen tou li t al akouche, bon li rete la, li poko ka delivre. Gade mwen menm avèk ou. Ou wè mwen menm? Gade, met de tout men m yo, met tèt mwen m alèz, tout kò mwen, wè m ka jwe kò m fè sa m vle. Ou menm tou ou ka jwe kò w, ou ka danse, ou ka vole, ou ka fè sa w vle. Ou kouri machin. Wè m gen de men, men m gen de zye, m gen ne, m gen bouch, m ap pale, m gen zòrèy. Gen moun ki pa gen, bon, gen moun ki avèg dabò. Gen moun ki gen yon sèl men. Gen ki pa gen menm. Gen moun ki gen yon sèl pye. Gen ki pa gen menm. Gen moun ki pa gen kote pou yo dòmi. Gen moun tou ki kote pou yo dòmi. Bon, ok. Apre tout sa m sot di w yo la, fon yon kalkil pou wè. Ou menm ki pa nan etap sa a, Ou menm ki pa sou kabann lopital, ou pa nan prizon, ou gen kote, ou nan travay, ou gen kote pou w dòmi. Pou senp yon ti volonte Senyè a pa vle fè, m oblije ri bagay sa wi. M pran yon ti tan pou m pale avè w. M espere w ap tande videyo a jiska lafen. E si posib pou abòne, ou ka abòne avè m, epi tout sa m ap lage yo, w ap jwenn yo. Wè, gade, si w pa nan etap sa yo, pou yon ti senpman fè volonte Senyè a w ale fè, a monchè, m ka di w engra, ou gen, ou pa engra avè m non, ou engra avèk Lesenyè. En. Bon, sa k pi rèd la, Li baw manje chak jou. Ou pa janm, ou ka fè yon ti grangou, yon ti grangou banal konsa, yon ti grangou, e, men se ti grangou a se al kwit manje pou manje. Men ou genyen manje a la. Ou te konnen gen anpil moun ki pa, ki pa gen manje pou yo manje, gen moun se sèl yo met anba lang yo pou yo manje, ou menm ou gen manje wap jete, konnen ou pa vle fè volonte Bondye a. Hein? Wal asèpte Kris, poukisa? Sa Kris fèw? Ok, bon m poze w kesyon. Kisa Kris la fèw menm? Li pa fèw anyen ki mal. Humm. Gade kòman Kris la pwotejew. Wè, a wè, gon lè w te manke fè aksidan. Li te pwotejew. Konnen w pa di se dyab ba w manman w ki, dyab ba w manman w, dyab ba w papa w ki sove w. Non, se mèt la. Gon lè w te malad byen mal. Kris la li geriw. Hein? Ou sonje lè w te gwo vant la, lè yo t ap fè sezaryèn nan, hein, limyè a t ale sou ou. Ou pa t mouri non. Ou bliye dat sa wi. Ou bliye dat ou te malad la? Humm. Ou bliye dat lè w pa t ka travay la? Kounye a mèt la leve w atè a, ou pa dakò fè volonte l? Non sèlman ou pa gen Kris la, l ap pwoteje w, kounye a ou pa dakò pou w asèpte l, plizyè moun ap pale w. Gen anpil moun k ap di w asèpte, asèpte, ou pa janm vle fè sa. Moun k ap chita di w asèpte la, se pa, bon, eskize m ap di sa m ap di a wi, se pa figi w non l achte. Se renmen li gen anndan kè l la. Se renmen an wi. Li genyen an. Lanmou Kris la li genyen an ki fè l ap fòse w pou asèpte a wi. Paske li konnen kote w ap bat pou ale a, li p ap bon pou ou. Se kote l prale a, se la l vle pou w ale. Ki se nan wayòm nan. Li vle pou w al pou n al viv ansanm. Humm. Li vle pou n al viv ansanm. Mwen m kap pale avè w la, mwen vle pou al viv avè mwen. Gon lè se pa nan videyo pou ap wè m, fò w wè m fas a fas pou ap manyen m. Pou ap di oh frè Fresnel, se ou menm ki te konn ap pale avè m nan, se ou menm ki te konn ap fè videyo a, wi nap ranbrase, lè sa a gade, nap, nap, nap fyè. N ap viv nan yon kò gloriye, pa vye kò pechè sa non, vye kò sa. Kò sa li ji, wè sa, li jije deja wi, vye kò sa, lachè sa, lachè. M ap vin ak yon videyo pou ou sou lachè. Lachè sa li jije deja. Se sa k fè wè la li pa vle w aksepte Kris la wi. Li jije deja, veye l wi. Li ka fè w al nan lanfè. Ok, sa se yon lòt sijè, m ap vin avè yon lòt videyo pou ou sou kesyon lachè. Humm, ok, ann rete la. Pou tout sa Kris la fè pou ou, ou pa janm vle asèpte l. Humm, plizyè moun mache lakay ou, y ap ba ou, ou al, bon, sa k pi rèd la, ou menm al legliz menm. Pastè a poze w kesyon, èske w gen Kris? Ou gen kè ou di non. Hein! Ou menm ki marye deja, poukisa w kraze maryaj la? Poukisa w fè sa? Poukisa w kite mari a? Humm! Poukisa w kite madanm nan? Poukisa w fè sa pou al nan bra yon lòt? Se pa ou kite lòt, ou kite l la. E pa t sa w te di l lè n te fenk rankontre? Humm! Kris la konnen yon sèl maryaj, se yon sèl fanm li konnen, sa w te marye avè l la. Sa w te mete bag nan men l nan, se li menm. Poukisa w tounen ak madanm ou, tounen ak mari w. Fè volonte Senyè a. Pa gen jou ankò. Se segond, pa menm segond, m di, bon men se klendèy, paske nan fwat segond la Kris la ka parèt. Li ka di men li lè w gade anlè twonpèt sone, anlè van fèt, Bondye gentan mete zanj li nan 4 kwen latè, l ap ranmase moun li yo, lè w gade Kris nan anlè a, moun la, zanj menm ap vin rankontre nou, lè w gade nou prale, tout kò m ap gloriye, l ap sot, waw, se pa bèl bagay, men l ap bèl bagay pou moun ki fè volonte Bondye, men l ap yon move bagay pou moun ki pa t asèpte. Sa vle di, L ap yon pwoblèm pou moun ki pa t kwè nan Kris la. Èske w la? Sa vle di, moun ki pa t kwè nan verite a, moun sa yo pral lè pou montay kache yo kounye a la. Y ap di, o, sa k pase kot madanm nan? Sa k pase kot mesye a? O, kot timoun mwen yo? Woy! Pwoblèm! Lè sa a rèl. Wè lè wè lè sa ay kay madan ee kòman kay madan korèl wa ou m bliye bagay la wap jwenn rèl kay madan korèl m pa raple m byen wa di m nan kòmantè kisa kisa m te se kay madan korèl kèlkonk m pa konnen byen ou konprann ay wap e la wap jwenn tout kalite rèl yo nèt. E la wap jwenn yo. Wè, nan dènye jou sa wè la. Dènye jou sa se yon bagay kap jwèt li ye. Se sak fè, e mwen envite ou, asèpte Kris tande. Fè volonte Bondye, mache nan lin nan. Byen ke m konnen li pa fasil. Li pa fasil, li pa fasil vre, li pa fasil. Men reziye w. Reziye w paske pa gen okenn moun e m di kapab di kap soufri pou pa gen yon rezilta dèyè. Wè, wè avan ou manyen yon de twa san pè, yon de twa san goud, ou gen pou swe pou li. Ou pa jwenn li konsa, men fòk ou swe pou li. Wè, ou swe pou li. Ou lè sa a, ou konnen ou manyen de twa san goud, ou te swe pou li, sa se yon bon bagay. Men se lè se vòlè w vòlè pitit, li p ap bon. M swete w abòne avèk chanèl la, epi w ap jwenn tout kalite videyo nou yo. Bondye beni w, n ap kwaze nan yon lòt videyo.